Yo, Young Man, pou dat m konnen n ap bwose, nou pa janm bay sa n fè valè non man. Yo oblije tann se lè n ale. Shit, gad on peyi man. Y ap wè m te bon, men se lè m ale. Mwen te gen don, men se lè m ale. Mwen te yon lejand, men se lè m ale. Tout glwa pou lè m ale. Y ap venere m, men se lè m ale. Y ap wè valè m, men se lè m ale. Mwen te yon Nou resevwa yon gwo, gwo, gwo mesye la ki rele, bon, si m bliye, tanpri, mesye Gérald Mathurin, ki pa janm bliye nou lè doulè a rèd. Mario debake devan avèk Brizo, yo vin di m yo gen 48 kay ke yo pral bay 48 fanmi. Men moun yo pèdi tout bagay, yo pral bay kay la toutouni. Yo ta renmen pou diyite moun yo, pou nou pa parèt lèd lan sa n ap fè, Iko vin bay kòb la, se etranje l ye, èske n pa ta ka demele gèt nou kòm Ayisyen, nou wè si n ta met on ti bagay anndan kay la pou moun yo pi alèz? Gario ki responsab, lajan se pase l ap pase nan men nou vin jwenn Gario. Kòm mwen wè Gario se lidè nou, ann kanpe nou di viv Gario, mwen pa pè, m pa krenn, tout moun ap jwenn kabann yo, tout moun ap jwenn doum yo, tout moun ap jwenn tab yo. E depi semèn pwochèn, n ap kòmanse. Vizyon an se kisa l ye? Se retire tant, mete kay. Kritè yo se fò gen tit de pwopriyetè, fò gen, fò ap viv anba tant, epi fò te ap viv nan kominote an tou. Nou jwenn patisipasyon kominote an nan mendèv, nou fè yo, yo bwote dlo, se yo ki bwote dlo pou yo fè kay yo. Yo travay kòm manitansyon, yo, sa ki gen bòs, yo travay, yo pa touche yon goud. Mas gen, kòm nou sot tande la, ansanm avèk agwonòm Gérald Mathurin, nou genyen kabann, e tab, chèz, dra nou pral distribiye pou moun sa yo ki benefisye kay yo. Kou pwojè a an jeneral se 300 000 ewo. Nou mande ICO pou li kontinye finanse Espoir Sans Frontières Haïti avèk mas pou nou ka retire lòt moun anba tant, paske se pa sèlman 48 moun ki gen nesesite, se pa sèlman 48 fanmi ki ap viv anba tant, gon pakèt lòt moun, e nou menm nan demach nou, nou prevwa konstwi 275 kay.